Nou gen yon fèy de wout an 9 pwen ki gen 1 rezolisyon kriz nan lopital jeneral la. Pa bliye ke gen yon pati politik ki genyen ministè lasante e depi kèlke tan gen grèv nan lèzopito prive, ou wè fanm ansent ap mouri devan lopital, donk pa gen anyen k regle. Donk nou mande pou mesye al chita avèk komite de kriz la pou yo jwenn yon sòti pou ke popilasyon ka jwenn swen sante. Donk sa nou mande ankò, nou mande replatraj konsèy elektoral la, paske nou wè se yon konsèy elektoral ki fèt avèk yon sèl sektè politik. Donk nou mande pou yo kenbe prezidan konsèy elektoral la, men aprè pou ke lèzòt pouvwa kapab de voye de moun ki nèf anndan konsèy la pou n rantre nan dè eleksyon, pa nan revoye 9 manm ankò, paske peyi a kòmanse nan eleksyon depi an 2015, ou rive nan 2016, ou vle rantre nan 2017. Donk sa nou mande, nou mande pou tout eleksyon fini o 31 desanm. Donk pa gen sèl eleksyon sèlman ki pwoblèm peyi a. Jodi a, moun yo pral vote de kandida, de senatè, eksetera. Donk moun yo gen lontan ap vote, yo poko janm wè chanjman nan kondisyon lavi yo, yo poko janm wè djòb k ap kreye e ot. Donk nou menm nou mande gon mizanplas k ap fèt pou bay pouvwa a yon sektè politik. Donk nou mande pou yo kapab fè revokasyon tout vis delege avèk delege ke ansyen prezidan pwovizwa Joslèm Privè te nome yo e ke le pwochen prezidan ki sera issu des élections du 9 octobre li menm li kapab vin avèk delege, avèk vis delege. Donk nou pa bezwen mete delege oubyen vis delege pou al fè eleksyon pou yon sektè politik. Donk si se pou mande, nou mande anpil bagay. Donk nou mande replatraj o nivo di CSPN. Jodi a ou gon chèf polis ki pa pase devan Sena. Donk nou mande pou genyen yon nouvo chèf polis ki vini de manyè konsansyèl, ke le Sena s'engage à voter. Si se menm chèf polis la yo jwenn konsansis sou li, y ap vote l. Sinon y ap voye yon lòt. Ou pa ka gon chèf polis jodi a, li pa ka bay grad, li pa ka angaje lapolis paske se yon chèf polis a il ye. Donk se pouvwa a ki te mete l pou regle kòz li. Dezyèm bagay nou mande ankò, nou Non, la ou nan sizyèm bagay. La ou nan sizyèm. M ap note pou ou nan sizyèm. Konte pou mwen, konte pou mwen. Nou mande pou yo revoke tout komisè gouvènman nèt yo mete nan dènye jou sa yo ki prale fè desant dè lye kay de moun pou konfiske kay moun, malgre moun yo gen tout papye nan men yo. Donk nou mande pou ke ansanm de komisè gouvènman sa yo, yo ap mete pou yon sektè politik kote pandan eleksyon an yo kapab arete chèf kanpay yon kandida o Sena, chèf kanpay yon prezidan de la Repiblik, le jou dè eleksyon yo arete tout militan ki dan lopozisyon. Donk nou mande pou ke ansanm dè komisè di gouvèneman swa chwazi, ou konprann, pa le CSPJ, lè sa ministè lajistis kapab nome yo. Donk nou menm si se pou mande nou mande, donk ansanm de bagay sa yo se de bagay ki non negosyab.